mesye dam yo nan Service Départemental de Renseignement. Kisa l di, zanmi oditè? Ban m zòrèy la souple. Sèvis depatmantal ransèyman yo soumèt bay direksyon depatmantal Latibonit lan premye eleman ankèt espesyal sa a sou lanmò 7 polisye yo. N ap raple, lè mesye Elbé t ap pale vandredi a, li menm li te di 6, 6 padon. Li te di 6. Donk sèvis ransèyman di mesye Elbé atansyon se 7 ki tonbe nan atak sipriz sa a kont polisye Lyankou yo 25 janvye 2023 a. Sèvis la k ap pale wi souple. Atak sa a te planifye Pòtoprens. Gen 3 wo grade nan pnh la ki konsène nan planifikasyon atak sa zanmi oditè selon sa m ap li la a. Pami 3 wo grade sa yo gen 2 enspektè jenero ak yon komisè divizyonè. Moun ki pati prenant nan kad planifikasyon atak sa, gen 3 wo grade jan n sot di la nan pnh la, gen 4 gang pami yo 3 nan Latibonit, yonn nan Lwès ak yon òganizasyon politik. M sipoze sa nan Lwès la e Kanaran. Ki objektif prensipal atak sa a? Sa e premye eleman ankèt sèvis ransèyman o nivo depatman Latibonit la. Se pwovoke yon kawo nan depatman Latibonit la ki ta pral debouche sou zak asasinay kòmandan awondisman Senmak la ak DDA e se polisye ki t ap touye yo. Objektif espesifik dokiman sa a, pa dokiman non, atak sa padon, se atake yon komisarya ki lwen, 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 men ki aksesib pou kapab bay moun ki te dwe pote ranfò yo responsab oubyen pou kapab mete fot la sou do yo si jamè yo pa t rive a tan. Dezyèm objektif espesifik, se te asasinen kèk polisye pou kapab pwovoke sa yo rele efè Petyonvil la kont kòmandan lokal la. Alò, efè Petyonvil la, nou sonje, an vandredi ki te presede bagay Lyankou a, te genyen pratikman 4 polisye ki te tonbe, 3 mouri, yonn disparèt nan Petyonvil. Libere tout prizonye sou kouvè evazyon. M ap raple nou, gen yon ventèn prizonye ki mouri nan prizon sivil Gonayiv la. Yo vyole plizyè tifi ak fanm. N ap vin sou sa ak Dulivin Jules. Soulve polisye yo kont tout kòmandman an nan jiridiksyon Latibonit lan. Atake fizikman DDA a. Nan moman m ap pale avè w la la, direktè depatmantal polis la pa ka mete pwent pye l Gonayiv. Itilize eleman rezo sosyal yo pou oryante opinyon an vè sa yo rele une faute de commandement. Rezon fondamantal atak sa a, selon dokiman ki anba je m la zanmi oditè. Men kote m gen pwoblèm avèk dokiman, se paske tout sa yo pral di la se o kondisyonèl. BINUH, Biwo Entegre dè Nasyon Zini ann Ayiti, ta pwodui yon rapò favorab sou pèfòmans DDA a pandan dezyèm semès ane 2022 a. Rapò sa a, yo ta voye l bay premye minis lan e ta gen yon lantè nan transmisyon dosye operasyonèl yo epi nan bès pèfòmans pnh la nan operasyon nan rejyon metwopolitèn nan depi lè yo transfere komisè divizyonè Jean Bruce Myrthil nan direksyon santral polis administrativ la nan direksyon, non, de direksyon santral de la polis administrativ la a direksyon depatmantal Nòdwès la. BINUH ta konsidere transfè sa a kòm yon gaspiyaj resous. Nan katriyèm trimès ane 2022 a, devan sa yo rele kont pèfòmans pnh la nan rejyon metwopolitèn nan, si yo baze yo sou rapò BINUH an, CSPN nan te pwopoze oubyen ta pwopoze non komisè divizyonè Jean Bruce Myrthil pou okipe fonksyon DCP a. Direksyon jeneral pnh la ta adwatman refize pou obeyi a lòd sa a e ta pwopoze komisè divizyonè Jean Bruce Myrthil kòm direktè depatmantal de l'Artibonite e Carl Henry Boucher, ki li menm soti Lyankou, kòm DCP a. Pandan l konnen pètinamman ke Carl Henry Boucher, yo ta pral refize l. Sa vle di yo pa t ap vle Carl Henry. Nan yon premye tan, CSPN nan ta refize 2 pwopozisyon pnh la. Wo kòmandman ta mande finalman, oubyen ta rive konvenk finalman CSPN nan, sou pretèks fòk yo te jwenn yon moun ki kapab pou jere tout mwa desanm lan e prepare teren an pou Ariel Henry te ka al fè diskou l premye janvye 2023. E sèl moun yo te panse ki te ka gen kapasite sa a, oubyen ki te ka gen kapasite sa a, se sèlman komisè divizyonè Myrtil, pami tout direktè depatmantal ki an fonksyon yo. Rapò a k ap pale, e pa mwen k ap pale. Enstalasyon an te fèt nan sware samdi 3 desanm 2022 a. Dimanch 4 desanm, gen yonn nan enspektè jeneral yo ki ta kontakte yon moun trè enfliyan Lyankou, ki gen dè lyen avèk baz Gran Grif Savyen pou kapab defye DDA ke yo fèk enstale a. Rapò ankèt la k ap pale. Lendi 5 desanm 2022, baz Gran Grif Savyen pran kontwòl Pon Sonde. Yo pibliye on videyo sou rezo sosyal yo ke yo reyalize devan komisarya, devan sou komisarya. 6 desanm 2022, Lapolis Nasyonal reprann kontwòl espas teritoryal sa a epi l plase polisye nan batiman an, sa vle di l met polisye ladan l. 4 janvye 2023, Direksyon depatmantal la inogire sou komisarya Dezam. 8 janvye 2023, gon kidnaping ke lapolis dejwe nan Lyankou. 9 janvye 2023, te gon twoub a lòd piblik nan Lyankou. DDA resevwa yon apèl koutwazi nan men yonn nan enspektè jeneral yo. 10 janvye 2023, gen yon kidnaping ki fèt Vèrèt, pa twò lwen de Lyankou. 11 janvye 2023, Le 6 janvye 2023, ay 2 dat mwen yo bay la nan dokiman, DDA rann li pèsonèlman nan biwo direktè jeneral la pou l kapab fè l pa, atansyon, lè m di nou e voye yo voye polisye yo al mouri. Si dokiman sa a vrè zanmi oditè, gen pwoblèm wi. Gen pwoblèm. Tankou Bob se ta di, e pou chak moun chèche Galil yo mèt. Non, se pa bagay blag non. Sa m ap li la a, ke m otantifye la a, si sa y ap di yo se de bagay ki verifye, ki konfime. Nèg yo e pou. Yo ap fèmen pòt lapolis la. Pòt enstitisyon lapolis la. E pou pòs y ap goumen. A vle di nan batay pou lidèchip, nan batay pou pòs, voye polisye yo al mouri anba wi. Wi. Zanmi oditè tande wi. 11 janvye, 6 janvye, direktè depatmantal la rann li pèsonèlman nan biwo direktè jeneral la pou l kapab fè l pa de posib atak ki ka rive, tande byen wi mezanmi, kont lapolis de Liancourt. E te pwofite pou bay de rekizisyon dirèkteman, rekizisyon pèsonèl adisyonèl la, materyèl avèk ekipman pou yo kapab fè fas ak evantyèl atak sa yo. DG a te otomatikman vize rekizisyon an epi transmèt li bay Direction de la Logistique, DL, pou swivi administratif yo. Nan tout ekipman, DDA k ap pale wi, yo te mande DG a, se sèlman materyèl ki lejè yo, ti materyèl de ryen yo ke yo te rive bay. Men materyèl solid ki te kapab ede polisye yo goumen fas bandi yo, yo pa t bay yo, si m konprann byen. Yon sèl fizi daso te rive jwenn DDA. Veyikil ki te dwe okipe twonson Lyankou ak Vèrèt la pa t janm rive al jwenn DDA paske yo pa t ka jwenn kle a. Zanmi oditè, note, se pa mwen k ap pale, se yon rapò. Direksyon lojistik la te deklare bay DDA ke l te dwe tann anviwon 22 jou, li t ap tann polisye yo fin mouri, piske fabrikasyon ak pwogramasyon kle sa a, se yon kle elektwonik, ap fèt an Repiblik Dominikèn. Si n kwè dokiman m ap li a la a, jiska lè yo soti dokiman an, veyikil sa a toujou nan direksyon lojistik la. 25 janvye 2023, gon kowalisyon antre gang Savyen yo, Palmis ak Lyankou ak mèsenè ki soti Kanaran, ki atake polisye sou komisarya Lyankou a. Epi yo lakoz 6 moun mouri nan ran polisye yo. Menm enspektè jeneral sa a rele direktè depatmantal polis la nan Latibonit pou ba li dè enfòmasyon pandan operasyon an ap dewoule. E nan tout enfòmasyon sa yo, selon rapò a, pa gen yonn nan yo ki jistifye. Le 26 janvye 2023, prizon sivil la atake pa dè gang de Raboto. Le 26 janvye 2023 toujou, genyen 2 polisye Senmak ki atake CP a, m sipoze y ap pale de komisè prensipal la, e pa vre? Vèbalman. Alòske li t ap tante tout sa l kap, li t ap tante tout bagay, li t ap fè tout sa l kapab pou l sove lavi twoup li yo ki te nan difikilte. Li te rele ranfò soti Gonayiv ki te rive a tan. E komisè minisipal Gonayiv la te jwenn benediksyon DDA pou l te kapab pran kòmand operasyon an pandan l t ap akonpanye fizikman polisye yo sou teren an nan Lyankou. Le 27 janvye 2023, polisye Senmak yo òganize yon manifestasyon. E manifestasyon sa, selon dokiman m ap li a zanmi oditè, se o grade nan Pòtoprens. ki inisye l e ki òganize l. E li te gen kòm pwen fokal komisè divizyonè Jacques Adair, selon sa l di, ki t ap manipile sèten polisye. Jacques Adair, selon dokiman an, ke wo kòmandman pwomèt pou l ranplase aktyèl DDA la ki se komisè divizyonè Myrtil aprè evenman yo, daprè sa l ta fè kwè oubyen l ta fè sèten polisye kwè nan Senmak ak nan Gonayiv. Gen 2 polisye ki te kagoule, ki tante atake fizikman komisè prensipal Senmak la, pandan yo lanse gaz lakrimojèn anndan komisarya a pandan gen yon reyinyon ki t ap òganize. E reyinyon sa t ap dewoule sou lidèchip CP a, komisè prensipal la. Asasina DDA, yo planifye l oubyen yo ta planifye l nan Pòtoprens e l te dwe egzekite nan Gonayiv. E se polisye menm ki t ap fè egzekisyon an nan pwochèn manifestasyon yo planifye pou demen madi a 31 janvye 2023 nan Gonayiv. Jiskaprezan, yon manifestasyon ke yo te kenbe konfidansyèl. Komisè divizyonè Jacques Adair te deja kontakte plizyè tèt de pon nan vil Gonayiv pou reyalize manifestasyon sa ki te dwe òganize demen si Dye ve. Sèvis depatmantal ransèyman an konkli konsa pou l rekòmande DDA pou enfòme enstans sa yo nou pral site la a yon fason pou kapab antisipe sa k gen pou fèt ki poko fèt yo tankou Direksyon jeneral pnh la, Enspeksyon jeneral pnh la, Direction des renseignements généraux, la direction de la police judiciaire. Vwala, zanmi oditè, m t ap fè yon egzèsis. Alò, se an fransè nòt la ekri, m t ap eseye tradui l e an menm tan ke m t ap li l la, omwen m te fè n konprann kisa ki di. E m ap reprann Guerrier Dieuseul Lydie Alexandre Pierre Renel René. Si sa ki di nan dokiman sa a, dokiman sa a ki konsène premye eleman ankèt sou sa k pase Lyankou a, monchè m p ap ban nou manti, nou mèt lave men nou, fèmen pòt enstitisyon polis la, bay gang peyi a, paske lapolis ki la kòm sèl fòs, bon, pèmèt mwen di sa, lame a pa si operasyonèl ke sa, byen ke nou pa inyore egzistans li, men kòm fòs aktiv sou teren an, ki pou ta batay kont le gran banditisme, men nan kisa lapolis tonbe. De wo grade k ap goumen pou pòs, e se pa jodi a l konsa non. Chak nèg gen ti chapèl politik yo, ap chache benediksyon yo, swa pou yo vin DG, swa pou yo vin DCPA, swa pou yo vin nan tèt yon direksyon depatmantal. Chak gen polisye pa yo. Wi, yo menm k ap frajilize tèt yo ankò. N ap mande pou fòs entènasyonal vini pou vin ban nou yon kout men. Men mezanmi, menm Jezi k t ap fè mirak pou kretyen yo, si n kwè Jan 6, vèsè 8 a 12, Jan 2, vèsè 7 pou rive 8, lè Jezi t al fè mirak nan de kote sa yo, keseswa lè l te pran senk ti pen, de ti pwason pou bay 5000 moun manje a, men omwen l te mande sa k gen la. Lè Jezi te fè dlo tounen diven nan nòs Kana, omwen l te di sa k gen la, yo wè dlo, li plen yo dlo epi l transfòme yo. Men kounye a, si n ap tann pou blan vini, pou blan vini, dan lentèval nou pa fè pyès bagay, nou pa antann nou sou anyen, nou pa deside fè prèv ni de volonte, ni de moun ki renmen peyi, ki sousye de peyi, epi n ap tann pou blan vini pou l fè yon mirak la, sa vle di blan pi renmen peyi a pase nou. Wi, bonjou mesye dam. Sèvis ransèyman mwen m twouve l malonèt tou wi. Paske si w gen, si w gen tout ransèyman sa nan poukisa w oblije kite polis yo al mouri? Non men sa aprè. Yo nan pa gen, m gen enpresyon pa gen l tout swit. Kòm sèvis ransèyman pa ka, pa ka se aprè. Fò l ta fè prevansyon ou vle di. Ebyen jisteman. Wi, bon, petèt gen eleman se aprè. Pou enfòme de kisa k pral pase. Sèvis ransèyman toujou dwe toujou aktif. Se pou fè prevansyon. Jisteman. Ke la repiblik konn sa. Si rapò sa, tout sa k di ladan l verifye, se voye nèg yo voye polisye yo al mouri. Pou pòs. Paske gon gè k ap fèt o pli wo nivo de lenstitisyon polisyè. Èske gen 2 sèvis ransèyman? Bon, Latibonit k ap toujou gen sèvis pa li, men kote sèvis ransèyman jeneral de lapolis la parapò a enfòmasyon sa a ki kanmenm se yon skandal e ki frajilize plis ankò polis nasyonal la ki nan yon sitiyasyon difisil. Konsènan rapò sa, nou konfime otantisite l, nou ka poze kesyon poukisa yo rann rapò sa piblik. Mèsi Pierre. Sa ki di nan rapò a, si se laverite, nou ka ankò poze yon lòt kesyon, ki enterè nou ki site yo ta gen vrèman pou kreye kawo nan Latibonit e ki te dwe abouti sou sasinay komisè responsab komisarya ak responsab direksyon depatmantal Latibonit lan. Annatandan yon ankèt fè limyè sou revelasyon rapò sèvis ransèyman Latibonit lan, dokiman sa konfime batay pou lidèchip ki te toujou genyen nan lapolis la e kote se polisye yo k ap peye po kase a. Donk n ap raple n ankò Vilaj de Dye e lè sa yo te di se ankò anndan enstitisyon an kou an te echwe e popilasyon an li kontinye ap peye po kase a. Sa fè plis pase 2 lane depi popilasyon atravè peyi a toujou pa kab vake a okipasyon yo san pwoblèm. Koulye a pou yon moun al nan Latibonit ou bezwen minimòm 8 èdtan an pasan pa Mirbalè. Antouka nou te kontakte prensipal konsène a, komisè divizyonè Jean Bruce Mithil ki toutfwa pa t swete reyaji men li pa demanti dokiman k ap sikile a. E se nan sans sa nou pral pale kèlke ak Lionel Lazarre, pòtpawòl Synapoha a ki toutomwen konfime otantisite dokiman, yon nouvo skandal e ki frajilize plis ankò lapolis la. Lionel Lazarre se kòdonatè jeneral Synapoha, youn nan sendika andedan lapolis lan. Lazarre, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Lydie, bonjou Pierre Renel, bonjou Johnny. M ap salye tout polisye ki ap koute nou atravè peyi a. Nou konnen ke ki nan yon moman ekstrèmman difisil pa rapò avèk 6 polisye nou konnen ki mouri sa Lyankou, 4 polisye ki mouri nan Petyonvil. Sa vin pèmèt ke gon twoub o nivo lapolis la. Nou konprann polisye yo e sa k rive la yo, yo te previzib paske nou te toujou konn denonse o nivo Synapoha. Nou te toujou konn di ke si pa gen de dispozisyon ki pran, swa bò kote eta majò lapolis la oubyen bò kote gouvèneman an, pa rapò avèk polisye k ap tonbe pasi pala, bandi ap pran kò yo, yo pa janm fè operasyon pou rekipere kadav polisye yo, nou te di pita kapab pi tris, e si pa gen de desizyon k ap pran, bagay yo kapab pi grav demen maten e lapolis la tou se yon lapolis ki sou wout pou l ta kraze pa rapò a sa k ap pase la a. E fòk nou di w ke Synapoha verifye e otantisite rapò sa a ki sòti nan sèvis ransèyman direksyon depatmantal Latibonit la. Se sa k fè ke nou pale sou li. Se pou rezon sa a, mwen menm, m ap li rapò a plizyè fwa e m pran tan m maten an tou pou m tande Johnny Ferdinand ki ap pale de rapò a, ki ap dekòtike rapò a pou pèmèt ke moun yo konprann. Jodi a la, li klè ke gon batay k ap mennen pou lidèchip, swa anndan depatman yo, swa anndan direksyon jeneral lapolis, swa nan kòmandman lapolis la, oudimwens nan yon seri de gran komisarya, se yon seri de moun k ap fè wè epi tou voye polisye mouri. E sa k ap pase la? Se sa nou wè, si n konprann rapò sa. Jodi a la, m ta mande ki enterè ke polisye ta genyen pou y ap fè konplo, pou y ap asasine moun. E m vle chak grenn polisye konprann ke jodi a y ap akize yo, si n ap swiv rapò sa, y ap akize yon ansanm de polisye ki ta nan konplo pou te asasine direktè depatmantal e responsab o nivo komisarya Latibonit la. Mwen menm, pwoblèm ke m genyen avèk rapò sa a, se paske m santi ke gon mank delegans pa rapò avèk rapò a. On moun ou pa ka direktè depatmantal, si gon bagay konsa k ap fèt, m panse ke w ta dwe soumèt li bay Direksyon Jeneral Lapolis, paske se yon rapò de ransèyman ke l ye. Se pa yon bagay. Rapò a ye, se yon rapò ki destine a responsab yo, se nan transfè rapò a li rann piblik. Men m panse petèt kesyon ta ka poze, li di di w si se ransèyman w ap fè, e, di sa ki di nan rapò a, menm si se pa la swit yo pral gen enfòmasyon, men omwen si sèvis la te efikas, efektif, dinamik, yo ta ka deja genyen kèlke nan eleman ki pral di nan rapò a apre dram nan. M pral vini la, m pral vini la, e piske direktè depatmantal la, premye, m panse ke gon pakèt anomali ke nou dekouvri nan rapò sa a, e jodi a m ap pale pou polis yo kapab konprann. Premyèman, vandredi a, Premyè nòt ki te sòti nan sèvis kominikasyon direksyon depatmantal Latibonit la ke tout moun te wè l, li te di konsa ke se 6 bandi k tonbe gen 2 polisye ki blese. 30 minit aprè, yo pral demanti nòt la kote ke gen 6 polisye ki mouri e bandi yo ekspoze kadav yo. Dezyèm bagay, direktè a te fè konnen ke se mesye yo ki atake komisarya Lyankou a, yo menm nan direksyon depatmantal la, yo voye ranfò ba yo. Twazyèm bagay ankò, mwen tande direktè a te pale sou plizyè estasyon radyo, l eksplike ke okontrè l te menm kontan paske yo te sezi on kanntè nan men nan men mesye yo. Mwen, m ap poze tèt mwen kesyon, ki wòl on sèvis ransèyman swa nan on enstitisyon oubyen anndan on peyi? Se petèt chache enfòmasyon, prevwa sa k kapab fèt pou fè dè prevansyon pou anpeche jan de bagay sa yo rive. Poukisa direksyon depatmantal Latibonit la gon sèvis de ransèyman ki ase fyab konsa e ki menm pi fyab ke pa direksyon jeneral la ki nan Pòtoprens la, pa t gentan prevwa sa yo? Sa ka rive gen de bagay se aprè ke yo vin konnen. Men poukisa se aprè? 5 jou avan, poukisa ke nou pa t gentan konnen sa yo ta pral rive? Poukisa 5 jou aprè, yon rapò gentan sòti rapid konsa e gentan di men kiyès ki nan konplo? Gen 3 wo grade anndan lapolis la ki nan konplo a, gen gang ki ladan l, gen polisye ki ladan l. Poukisa rapò sa sòti osi vit konsa? E pou se pou la premyè fwa, mwen menm 12 an ke m gen nan lapolis, mwen wè yon rapò sòti konsa rapid pa rapò avèk yon bagay ki pase anndan lapolis la. Kidonk, mwen menm, nou menm o nivo Synapoha a, se pou rezon sa, jodi a, nou mande fòk lajistis tande direktè depatmantal la ak tout ekip li, fòk enspeksyon jeneral pran responsablite l pou tande direktè depatmantal la ak tout ekip li, paske nou santi ke polisye yo pran nan yon konplo yo voye polisye yo al mouri. Poukisa gon sèvis de ransèyman ki fyab konsa jiskaprezan sèvis sa poko janm di men ki kote kadav polisye yo ye? M panse ke sèvis ransèyman sa ta gentan detekte ki kote kadav polisye yo ye, anpil moun di chen ap manje kadav polisye yo, èske sèvis ransèyman sa li pa fyab tou 5 jou aprè pou l di ke men ki kote kadav polisye yo ye pou operasyon mennen. Mwen m panse ke sa se mechanste l ye. Jodi a yon pakèt nèg nan chèn kòmandman lapolis la ap goumen pou pòs, ap goumen pou vizibilite, pou yo wè ke se yo menm ki pi bon direktè depatmantal oubyen pi bon responsab inite, pi bon responsab komisarya. Podyab y ap voye polisye nou a la boucherie, y ap voye yo mouri.